Salut, bonsoir, sa pral depan de lè wap gade videyo an. M salye nou tout nèt, fanatik Fè yo wè Lafrik Ginen yo, kòman nou ye? E nou gentan wèl deja, se Ti Kòk e Ti Blan ki vini la jodi an pou nou entèvyouve e premye rèn Magdala e sou platfòm Fè yo wè Lafrik Ginen. Bon. Nou pap tèlman pale anpil, nou pral antre nan detay yo, n ap pati avèk grand vitès. Men avan nou kòmanse, nou ta renmen fè piblik la tande vrèman non premye rèn Magdala e m panse tou l ka ba nou yon ti bout chante yon fason pou l chame piblik la. M konnen nou t ap tann sa wi, ann ale pou n wè. Rèn Magdala. E non pa mwen, m salye tout fanatik e k ap gade m la. Non pa mwen se Aurélien Mirlande. Men non ke tout moun konnen nan vodou an se Magdala. E nou ta renmen fè yon ti chante pou nou. Ya, yon ti chante pou chame piblik la. Fanatik yo ap ret tann sa. Bèl ti chante. Di nwa, menm nan nwa e. Kadjòboswo, menm nan nwa e. Di nwa, mwen nan nwa e. Kadjòboswo, menm nan nwa e, ala m sèvi de mannyè la. Si w manke, m ap pran yo, ala m sèvi de mannyè la. Si w manke, m ap pran yo, m di nwa nwa, menm nan nwa e. Kadjòboswo, menm nan nwa e, ala m sèvi de mannyè la. Si w manke, m ap pran yo, ala m sèvi de mannyè la. Si w manke, m ap pran yo. Felisitasyon, felisitasyon. E ou menm k ap gade videyo a, m panse ke aprè sa k fin fèt la la, ou dwe gentan mete like lan. M pa kwè se nou ki oblije mande w li non. Aprè sa k fin fèt la la, se like, pa gen deba non. M panse rèn nan gentan chame w avèk sèl ti bout chante sa. Bon, si l ta di li t ap rete chante pou yon 2, 3 minit la, bon, piblik kraze wi. Bon. Wè. Aurélien Mirlande, pa vre? Wi. Bon, tout moun konnen se Magdala. Magdala. Rèn nan se Magdala. Wi. N ap voye Aurélien Mirlande sa yon kote pou nou pati avèk rèn Magdala. Ok. E rèn Magdala, pou nou kòmanse avèk kesyon nou pral poze w, èske ou prè ou menm tou pou reponn nou chak grenn kesyon nou poze w la? Wi. Ah, mwen m pa pè non, chante ou t ap chante a la mwen sa pa fè m pè non mwen menm. Mwen te manke pran lwa Ou pa ka pè, sèl si w atake nou sèlman epi. Mwen menm, podyab mwen. Si mwen menm m ka atake moun. E ou kwè m pa ta poze premye kesyon an? Ba l premye kesyon an. Ok, Aurélien Mirlande. Non, se premye rèn Magdala, m fè yon fot. Pa gen pwoblèm. Ok, pou premye kesyon mwen menm, èske Magdala li menm li renmen nan rit ke li menm li ye a? Wi, si m pa t renmen m pa t ap ladan l. E m ladan l depi a 17 an. Ah! E kounya la, an pasan, premyè rèn, èske kounya konbyen tan ou genyen nan mistik lan la, nan koze vodou? Kounya la m gen 25 an, w ap konte lè w ap wè konbyen tan m gen ladan l. Depi a 17 an ou ladan l? Wi. Kounya ou gen 8 an la depi ou. M ap danse, e aprè m vin ap chante, m fè anpil bagay nan vodou. Ok bon e Magdala rèn Magdala e m panse ke nan gwoup fè yo wè lafrik ginen an gen anpil medam k ap danse pou yon moun rèn se yon fanm pou l ye pa vre sa vle di se ou menm ki premye rèn fè yo wè lafrik ginen sa k fè ou se premye rèn menm? Bon sa ka e m kwè nan tèt mwen m konn danse sa ka rive gen yon moun ki gen dwa pi fò pase m men m kwè nan tèt mwen m kwè de sa m ap fè a e se avèk mwen fè yo wè lafrik ginen te kòmanse e mwen te gen yon lòt e madam ki te ansanm avèk mwen ki se Bernadette e se nou 2 a oparavan lè gwoup la fèk ap fonde se yon bagay anperè t ap fè epi l te envite nou nou te vini e l te tou di l ap fonde gwoup lan. Li bay gwoup la non gwoup lan se Fè yo wè Lafrik Ginen. Li te chwazi lòt demwazèl la pou bay premye rèn, lòt demwazèl la di non e bay Magdala l pito paske li plis konprann bagay yo pase m. E l te chwazi ban mwen l, mwen pa t di l non. Mwen te pran l. Ok. Sa vle di, si m byen konprann la, karyè w kòmanse nan Fè yo wè Lafrik Ginen. Wi. Sa vle di tout karyè mistik ou, ou pa t nan mistik pyès lòt kote menm? Non, mwen te konn danse nan lòt gwoup, men pa rapò jan yo fonksyone, m pa konn kanpe. Men m panse ke mwen bout nan Fè Wè Lafrik Ginen. Sa vle di, ou vle di m respè a ou santi nan Fè Wè Lafrik Ginen, plas ou e la ou santi byen? Wi. Ok, avan nou poze w lòt kesyon, èske tankou ou vrèman santi w alèz nan Fè Wè Lafrik Ginen e ou prè pou pase tout rès vi w ladan l? E oparavan, mwen te konn danse plizyè kote, men gen kote m konn danse, kòmsi moun yo pa t konnen m, se nan Fè Wè Lafrik Ginen anpil moun konnen m. E anpil, m gen anpil mizik k ap fè it. W ap gade lè w ap tande mizik Kriminèl o san m ap koule, se mwen ki chante l. Mare m sere mwen menm ki chante l. Mwen santi ke lè m nan Fè Wè Lafrik Ginen, mwen pi alèz. Mwen se la m ka rete, m pa gen yon lòt kote m ka ale. E si gen yon lòt kote m prale, konnen se legliz m te ka ale. Paske m pa wè yon pi bon kote ke Fè Wè Lafrik Ginen. Bon, èske ou menm, pandan ou pale de legliz, èske ou menm ou plis adapte w avèk legliz osinon ou adapte w plis avèk koze mistik lan? Nan sa m ye a la? Men ou gen yon kwayans nan legliz? Sa vle di pou lè m pale de legliz, se paske mwen pap deside pou m al nan yon lòt gwoup. Paske m pase nan lòt gwoup deja, m pa kanpe. Fason yo fonksyone, m pa renmen l epi m bay vag. Men la, m alèz. Menm ke lè yon moun t ap pale, yon moun ou gen dwa antre nan Fè Wè Lafrik Ginen la, ou pa ka mete m deyò. Bon, mwen m prale rapid, m pa ka kanpe sou wout la non fanatik yo, nou pral konn yon ti bagay la trè senp ke m pral poze premye rèn Magdala li menm. Ok, si pa egzanp anperè a li menm li fèk sòti, ke li pa la pou l travay pou yon moun, epi yon kliyan vin travay la e ou menm ki prezan nan badji a, ki jan ou pral resevwa l? Ki jan m pral resevwa l? Èske w ap travay pou li oubyen w ap fè l chita tann anperè a tou sa? Premyeman, si ke mwen la epi moun nan parèt, li bezwen fè yon chandèl, e sa mwen genyen pou m fè, mwen genyen pou m rele anperè a. Se pa paske mwen premye rèn mwen pral pran yon desizyon dèyè do l. Fòk mwen rele l dabò epi m ap met moun nan chita epi pou m. Èske w ka travay pou moun nan? Travay. Travay. Bon kout maji menm jan avèk anperè Samuel li menm konn ap bay yo anndan an la. Non. M pa, m poko, mwen poko fè esperyans sa. M ap mete moun nan chita epi pou m rele anperè a epi pou anperè a vini pou anperè a travay. Epi. Paske anperè a, m pa ka di kòmsi gen moun ki toujou ap bay ti manti, m pa ka, pa gen bagay sa bò isit la. Sa vle di moun pa ka bay anperè a manti. Bon maji, bon bagay, non. Ou ba l manti a, l ap kenbe w. Yo di sa, yon anperè ret yon anperè. Yeah. Ahan. Epi mwen, m manke fè erè la. E manbo m ta pral rele w paske m wè rad ou sou ou, tèt mare. E mwen pa manbo, mwen prezante m antanke rèn. Ok, sa vle di gen yon gran diferans ant rèn epi manbo. E manbo, wi. Bon, n ap avanse wi. E wi, pou n fè swit avèk sa ki pi nesesè yo, m pa konnen si ke w ap dakò pou w bay siyifikasyon sa, men mwen menm m anvi konnen, m pa konnen si fanatik yo ta vle konnen l tou, mwen m anvi poze yon kesyon de bag sa ki nan dwèt ou a, kisa li reprezante pou ou li menm? Non, m pa konnen. Sa pral depan. Non. Bag ki nan dwèt mwen an, sa ka rive mwen gen bag, mwen pa mete l. Men sa ki nan dwèt mwen an, se bag fantezi. Sa pa gen siyifikasyon. Ah bon, ok. Sa vle di mwen m te panse kèk ti bagay, men sa m panse a e pa sa ou vle di m. Non. Ebyen ok, ann ale rapidman vit e avèk. Ok. E ou se premye rèn Fè yo wè Lafrik Ginen. Wi. M panse ke nou t ap fè yon entèvyou avèk Anperè Samyèl, Fè yo wè bon ougan. Li te di nou ke li se, tankou m te ka di w, l ap dirije plizyè sosyete. Sekrè. Wi, sosyete sekrè. Ou gentan wè de kisa m vle pale. Sosyete sekrè. Èske tankou pandan w se premye rèn Fè yo wè Lafrik Ginen an, èske ou se yon, èske w se rèn nan sosyete tou? Tankou bann chanpwèl. Ok. E m panse ke si m premye rèn mwen pran desizyon m pou m ladann, m panse ke si m pa la pa gen premye, pa gen chanpwèl tou. Paske se mwen ki devan. Ay! E sa vle di. Gen moun ki pral sezi la wi. Ok, sa. E ou rèn chanpwèl. Wi. M kòmanse bliye kesyon yo, bon ann ale rapid. Ok. Ok, ban m poze yon ti kesyon. Sa w gen la? Ou pa vle m poze kesyon yo? Poze kesyon. Ok. Pandansetan ke ou menm ou se premye rèn bann chanpwèl, jan yo di l an kreyòl la, èske ou menm ou gen yon fòs mistik ki akonpanye avè w ki kapab fè w tounen nenpòt stil de bèt ke ou vle? E Mwen konnen tou, mwen sèvi yon espri ki se Sèt Zèl tou. Mwen se pitit li. E m panse ke si l pa t la, m pa t ap mache avè l. Jounen jodi an la, nou t ap tande te gen yon rèn ki te rele Magdala. Men, nou pa t ap rekonèt mwen. Paske pou sa k fèt deja, pou fason ke moun reyaji, m pa t ap la ankò. Si se pa t Sèt Zèl. Apre Bondye nan syèl la, se Sèt Zèl. Sa vle di Sèt Zèl ki mete w la jodi a. Ayy, Sèt Zèl la genlè bon vre. Bon, mezanmi, moun yo, nou sonje nou te di nou sa wi, pa neglije kontakte Sèt Zèl pou bon travay, sitou pou moun k ap pati nan Biden yo. Se vre m wè gen anpil ki gentan kontakte, men mezanmi, 30 000 moun pa mwa, gen twòp timoun vini, n ap tann nou. E pandansetan w ap pale a, e gen moun k ap gade nou la, e depi l tande pale de Sèt Zèl, li gentan konn ki sa k Sèt Zèl la. Paske nou genlè fè anpil mirak. Sèt Zèl gen anpil pitit. Li ka gen 15 pitit konsa. 15? Oh, men li pa gen pitit. Si se 15, li pa gen. L ap gen pitit vre. Paske jan m wè a, l ap gen pitit. Ok. E mwen m p ap bliye w non mwen. Chanprèl la, mwen m vrèman enterese de sa. Paske mwen, si gen yon bann chanprèl, se tankou se te yon boutik li te ye, mwen m t ap gentan gen youn deja paske. Ou renmen l. Nou pa renmen l non. Mwen renmen tande. Ok. E èske tankou ou se yon rèn chanprèl, èske sa rive w deja tankou ou bwè san moun e ou manje vyann moun? Poze m gwo kesyon wi. E pa fòt mwen. Sa rete pèsonèl avèk mwen menm e anperè a tou. Ah, M p ap ka di w. Ah, bon. Ok, èske sa li menm, bon mwen nan mistik lan gen tout stil de bagay ki akonpanye mistik lan, ki pou fè mistik lan, mistik vrèman vre. Èske ou menm, ou pa tankou gen yon ti difikilte pou tankou ou ta wè yon tèt mò antanke fi e ki nan men ou menm, kòm ou konn tande yo di, y ap grate? Èske sa tankou pa ba w pwoblèm, tou sa? Pwoblèm. Men se pa mwen k tiye moun nan. Tout tan m grate tèt mò. Oh, zo tèt la oubyen bon tèt a vyann nan? Kèlke, oh non, m pa di a vyann non. Nou genyen sa, tout tan mwen grate l. Bon, ok. E lè nou grate l konsa, kisa nou fè avèk grat ke nou pran an? E Anperè a itilize l lè ke gen de travay li konn ap fè, kòmsi gen de maladi Vire tèt la pou l e li konn ap trete, li jis fè nou, fè m grate tèt lan epi pou l pran l. Men li toujou itilize l, gen kote w ale ou malad w al nan tretman, yo grate l, yo mete l anndan vant ou. Men li toujou ap jere moun nan. Li pa mete l, li pa mete l anndan vant moun nan. Sa vle di lè ou mete l nan vant moun nan, li pa bon. Se yon nanm li vin. Li anndan vant moun nan? Wi. Ok. Èske ou menm, kòm ou la lontan avèk Anperè Samuel li menm ap fonksyone, èske ou kapab di nou si tèt mò sa li menm ki te nan men w nan se yon fi li ye oubyen l se yon gason? Bon. Nou genyen fi, nou gen gason, men sa k te nan men m nan se yon fi. Yon fi sa ye la. Sa la se yon fi. Bon, èske fi sa li menm, lè nou fè travay avè li, nou pa pran yon reta? E tankou, èske li menm li travay rapid jan pou l travay nan badji an li menm? Pa gen reta lakay Sètzèl. Gen moun ki pral di se djòlè m ap fè pou li. Wi, se nòmal paske m wè sa l fè deja. Wi, li fè anpil travay. E depi w wè Sètzèl travay pou ou, rapid vit. E kèlkeswa w te mèt Sètzèl an Ayiti, ou lotbò, l ap travay pou ou. Bon, ok. Oh, sa vle di talè, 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 talè. Okontrè, sa rive pi rapid. Travay avèk distans. Sa fèt pi rapid. Si tankou la, m gen yon moun ki Etazini, li vle fè yon travay la, li ka kontakte Anperè Samuel? Wi, li pral fèt pa espedisyon. Travay la fèt pa espedisyon. Bon, ok. Kòm m konn tande souvan, e ou konnen gen ti moun 2000 yo ki konn ale nan sa yo rele relasyon seksyèl, e yo arive ansent. E gen konn arive ansent ki pa vle fè pitit lan li menm, e li ta vle tankou swadizan e mare l. Non. Li vle mare l. Èske sa ka fèt pa bò isi an la san ke moun nan pa vin isi an epi moun nan rete lakay li, sa kapab fèt la? M kapab di sa se jwèt timoun, jwèt ti bebe. Bay katriyèm ane. Bon. Mezanmi, paske mwen m konn tande gen de seri de ougan ki di konsa, mwen m ap pale avèk nou tout la, mwen m pa konn nan kache voye wòch non. Gen nan nou ki konn di ke fò moun nan li menm li prezan pou nou fè yon senp sou lonbrik li. An? En, li pa konsa. Pa bò isi an, li menm ou mèt rete kote ou ye a, kote ou ye a, kote ou kache a, 7 zèl li menm ap voye sa ou bezwen an ba ou. E depi ou konnen non moun nan, ou konn laj li, ou konnen adrès kote l ye a, kote l abite a, on moman. Non, laj, adrès. E! Ah, m swe. Timoun 2000 yo, mezanmi, degaje nou. M swe. Gad premye entèvyou a, n ap wè nimewo a ladan. Bon, ok. Rèn Magdala. E m konnen chak sa w ap fè nan vi a l pa janm fasil. Èske tankou pou te entegre gwoup Fè yo wè Lafrik Ginen an, èske sa te parèt yon bagay ki te vrèman difisil pou ou e pou w te kwaze anpil difikilte sou wout ou? E avan ke Fè yo wè Lafrik Ginen te fonde, pou m byen di w, se yon moun, se pa, pou m te di sa deja, se yon gede anperè a t ap fè, men se peye l toujou peye chak ane pou l fè l, paske l potko gen gwoup. Epi l te gen yon mesye ki te toujou ansanm avèk li, epi mesye a te pale ansanm avèk nou de a, l te vin avèk nou, l te prezante nou, epi nou fin pale avèk anperè a. Pa t gen anyen ki te difisil pou nou. Pa t gen anyen. Tankou, nan sans difisil la, m di w, èske ou pa t jwenn fanmi k ap ba w pwoblèm, zanmi k ap ba w vye konsèy oubyen bon konsèy tou? Bon, ou konnen nan lavi, depi ke w ap fè yon bagay ki bon, ou p ap pa jwenn rayisans. Pou anojou, m pa ka di m pa jwenn rayisans, ou p ap pa jwenn sa. Wi, men, m fikse yon sèl kote, paske m gen yon kote m bezwen rive. Mwen pa okipe de sa moun ap di, menm si w te di kèlkeswa sa w di de mwen an, mwen pa nan, m pa nan reponn ou sèlman m fikse yon sèl kote. E wi, premye rèn Magdala. E autre kesyon pou m poze w la, m pa konnen si ke ou resevwa sa deja. Èske pa gen de lè ou tankou ou standby lakay ou paske m gentan konnen gen anpil moun ki evanjelik ki pral gade video sa la tou paske yo konnen yo renmen ba yo fouye ou konprann. Èske pa gen de lè ou konn rete ou chita lakay ou epi ou jwenn yon gwoup moun ki vin evanjelize w ou menm ou anvi aksepte Jezi sa ke yo di w konsa ki se sovè pèsonèl yon bagay konsa? Wi. Èske sa konn rive w ou konn anvi kite dyab la pou w sèvi Jezi? Pou m byen di w, avan ke mwen te nan mistik lan, se m te legliz avan. Ou te legliz epi ou vini nan mistik la? Wi, m te legliz epi yon bon jou dimanch m sot legliz mèkredi m al kay Mari Michèl. Men Bondye pa kase kou l pa fè w anyen menm? Èske tout tan w te legliz la, tankou pa egzanp, On jou legliz, on jou nan mistik. Ou pa t konsa? Non, m pa t konsa sèlman. Mwen te toujou, lè m legliz lan, m te toujou konn tonbe, yo konn di, kòman yo konn di, m konn gen movèz espri. Demon, demon, yon bagay konsa, demon. Yo toujou di l konsa. M te toujou konn konsa. Men aprè, pandan ke mwen nan mistik, ou p ap pa jwenn moun preche w, paske yo la pou yo bay prèch lan. E premye rèn Magdala. Èske lè vodou li menm ap fèt isi a, m byen kwè ke chak lendi, fò m tou pwofite, eskize m wi, fò m tou pwofite di fans ki sou Fè yo wè Lafrik Ginen yo, chak lendi li menm pa isi an la menm, e gen yon seyans vodou ki toujou lanse la, se bèl bagay nèt, pa gen bagay danjere, e ou mèt vin gade pou w asiste kisa ki fèt nan lakou isit lan, pou w wè ke nou menm nou pa konn bay manti. Oke, ban m ale avèk kesyon an kounya. Èske pa genyen de lè ou konn fin danse vodou la e ou prale lakay ou e ou resevwa yon kout pyès kòm jan yo konn di a? Èske pa gen anyen konsa ki konn frape w ou menm antanke pitit sèt zèl? E si m ta gen yon bagay konsa rive m, m pa bezwen sèvi sèt zèl, m pa bezwen mache a sèt zèl. Bon. Si ke m pitit sèt zèl, m ap bay sèt zèl sèvis, m pa wè pou ki rezon yon moun pral fè vye tenten m pral frape ladan l. Sa vle di kout pyès, ti maji sa yo, e pay yo ye pou ou? Si sèt zèl pa t la, si ke e pandansetan se m ap mache a sèt zèl pou sa pa rive m, sa pa ka rive m, men yo fè anpil bagay, se pa sa k pou vle di ke anojou y ap frape, men yo pa janm ka rive sou mwen. Enben, banm, talè, banm fè yon ti bagay ale non. Enben, moun k ap frape a, banm di w, e kòve w ap fè wi frè m, mwen ou menm m bay vag. M bay vag. Fyèl yo k ap pete. Bay vag tande, konsèy mwen pou ou. Bon, ann ale. Kòm ou t ap danse nan Fè yo wè Lafrik Ginen, w ap chante nòmalman. E lè w vin gade ou wè anperè a fè gwòsè bout tonton peristil sa, sa w panse? Ah! Dyab wi k ap desann la. Ay, genlè pi gwo dyab ki nan kay la wi. Yo pran pou mwen ankò. Wi, tankou w ap danse nan Fèyewè Lafrik Ginen lontan, w ap chante ladan, ou se premye rèn. Men lè w gade w wè anperè pa w la vin ofri w yon gwo gwo bout tonton peristil konsa, sa w panse de sa menm? Sa w di? Pou m byen di, anperè a pa t panse si l ta gen yon peristil konsa. Men se pa li k ap fè l, se pa pou li l ye. Men tankou la, eskize m wi, ou poko fin reponn kesyon nan non. Èske anperè a li menm li fè sa tankou pou l kapab fè moun wè kòm konsa gwoup lan rele li menm, oubyen li fè l selon dyab la? Non. Anperè a pa jan de moun sa yo, li pa renmen fè moun wè. Sa se peristil dyab la, dyab la te vle l konsa, li fè l konsa. Men si se ta pou anperè a, li pa t ap janm fè l konsa. Ah, sa vle di. Li ta fè l selon li menm. Anperè a, lè l rete l ap gade, li di, Kisa sa ye la? Sa se l pa ka konprann. Men se pa pou ou l ye. Se pou dyab la. Ayayay. Ah, bon. Ok, e premye rèn Magdala, kesyon m ankò. Èske, ban m wè, m kapab di nan frè vodouyizan w yo, nan frè mistik ou yo, èske pa gen de lè, sa ki rele sondaj la, pa gen yon moun ki konn vin sonde w, epi ou menm ou vin parèt kòm yon moun ki pi fèb, ou tonbe pa rapò avèk yon lòt fòs? Sa poko janm rive m. Men, se pa pandan ke l poko rive m lan pou m di ke m pa konn jwenn sa. W ap jwenn sa, men sa poko rive m. Wi, si m byen tande. Sa vle di w gen frè vodou nan menm gwoup avè w k konn sonde w? Non, m pa di sa. Non, tankou frè vodou, moun ki. Deyò. Wè. Deyò. Ah, y ap sonde w. Depi yo tande w Men depi yo annik vini, yo mal moute. Yo tonbe plat. Ou pa ka pa tonbe. Ayayay. Gen granmoun nan kay la. Ou mèt kontinye vini moun sa yo. M pap voye w ale non, ou mèt kontinye vini. M ap peche w lè a pete fyèl ou. Wi, kesyon w ap poze la. E bon, E Rèn Magdala, kòm talè a, e m te poze w yon kesyon, ou te di sa rete pèsonèl avèk ou menm. Bon, m pral poze w yon lòt ti kesyon. Ok, e si tankou yon moun, ou ta vin dekouvri ke yon moun fè yon fanmi w, paske se ou menm yo pa ka fè w. Yo fè yon fanmi w, yon moun ki vrèman chè pou ou, wi, yon fanmi w ki chè pou ou, yo fè l yon bagay ki vrèman grav, li ta rive mouri. Ou menm ou vin konnen moun ki fè l sa, kisa w t ap fè pou li menm? E sa rive deja. Sa rive deja, men Tou, tou bay, eskize mwen, tou bay, tankou mizansèn nan nèt. Sa rive deja, e tou esplike bagay la, e di moun yo ta renmen konnen kisa k te pase. Ou konprann? Lè m di sa rive deja, paske mwen gen papa m la ki malad, e men papa m se moun legliz. Men m pa ka aji. M wè tout sa m te kapab fè. Men pa rapò ke li se moun legliz, mwen menm mwen respekte nan rit ke m ye a, li menm li respekte rit li ye a, m pa gen aji m ka aji, men lè m ap panse li fè m mal. Men tankou la, papa w ki nan rit levanjil la, evanjelik la m kapab di, èske li menm li frape li menm mistikman? Wi. Bon fout, Jezi genlè pa bon. Anmwey. Oh! Ou nan levanjil epi w frape pa mistik? Non, kòm moun legliz yo toujou di ke e se pa paske w legliz e pou w pa frape, fòk Bondye kite w frape, se sa yo toujou di. Men si m legliz m pa oblije, m pa ka ap frape, fòk Bondye kanpe pou mwen. E m gen matant mwen ki tonbe, mwen di ke si tankou m te gentan prezan, oubyen li pat legliz, li pa t ap tonbe. E si anperè m nan te la tou, li pa t ap tonbe. Bon. Men la ok. Kòm papa rete papa, papa gentan 100. Se pat a gras avèk papa ou pa tap la jodi a, e pa sa? Wi. Men èske ou menm puiske li pa nan menm rit ansanm avèk ou, ou oblije lèse l mouri pou sa e ou pa gen anyen pou wè de sa paske li pa nan menm rit avè w? Sa pa vle di ke pandan papa m legliz la m pa ka frape tou non. Ou ka frape. M ap frape, m p ap rive sou li. Menm jan m ka frape, menm jan anperè m lan ka, 7 zèl ka frape pou moun ki Etazini. M ap frape tou, m ap met ponyèt paske m p ap kite l pèdi. Men m p ap rive sou li. Bagay yo anpil wi. M p ap met anyen sou li. Ou p ap rive sou li, men sèlman w ap frape, li p ap tonbe. Menm jan ke mwen genyen papa m ki te lopital epi moun malveyan an, li vini li mete menm zonbi matant mwen an, li mete l nan pye kabann nan. Kabann lopital la? Kabann kote papa m kouche lopital la. Ah! Sa vle di se toujou menm moun sa k ap frape fanmi an? Wi. Ah! Se yon derespektan. M voye chache l. Genlè 7 zèl pa granmoun mezanmi. Voye chache moun nan? Wi, 7 zèl al chache l pou mwen. Ah, eskize m. Eskize m, mwen m gentan. Eskize m wi, mèt 7 zèl. M panse, oh, mezanmi. E kounya moun nan vini, li vin retire zonbi a nan pye kabann nan. Wi, pandan ke, non, se pa moun nan. Sa vle di 7 zèl fè sa pou l fè, m pa bezwen di kisa l fè. Li fè sa pou l fè, epi l al chache l, li retire l. Epi kounya, depi l fin retire l, papa m alèz. Kounya la, bon, talè, si m byen konprann la, sa vle di, matant ou k te mouri a? Wi. Sa vle di e matant ou yo voye vin dèyè papa w la? Wi, pou m byen di w, lè matant mwen, sa vle di si m te konnen matant mwen te malad, epi mwen te ale, m te konn ap vire l, kòmsi m t ap gentan wè kèk bagay pou m fè, menm ke lè anperè a pa ta la, m t ap rele l, depi m pale avè l, m t ap di men tèl pwoblèm m gen, epi l t ap aji. Ou konprann? Men se lè matant mwen fin mouri, l gentan nan mòg, se lè a m konnen. Paske li pa t yon moun ki te kouche malad, jodi pou demen. Bon. Mezanmi, te gen yon kesyon nou pa t vle poze anperè a non, men n ap poze premye rèn nan. Paske anperè a li menm li gen dwa pa t vle ba nou vrè sous bagay la. Men nou konnen premye rèn nan li menm li pa konn kache. Fi pa konn kache. Non, konn kache. Èske pa gen de lè anperè a li menm l ap travay nan badji l anndan an la pou yon moun mouri nan men l? Oh! Sa poko janm fèt. Li pa t ap ka anperè ankò, mwen menm m pa t ap sèvi avè l. Ou sezi? Ah wi! Si se te anperè a, nou te gen dwa pa kwè. Sa poko janm fèt. E kèlkeswa moun k ap gade videyo sa a, yon moun pa ka fè yon kòmantè pou l di yon bagay konsa. Pou l tande wi, li te gen moun mouri nan lakou isi an la. Non, w al mouri deyò, w al mouri lakay ou. E sa souvan lè ke m anndan ansanm avèk Sèdyèl e lè l ap travay, gen de pafwa e moun yo konn vin fè chandèl avan yo vin avèk moun nan. Epi si l gentan wè moun nan p ap viv, li di w, li ba w 3 jou. Si 3 jou a moun nan pa mouri, vin avè l. Gen de pafwa tou lè moun nan pèsiste, moun nan di fòk li travay pou li, li ka vin, li ka fè l vin avè l. Imedyatman l vin avè l, men w p ap mouri la. Depi w te gentan pati pou w mouri a, ou pral mouri lakay ou oubyen voye w lopital, ou pral mouri lopital la. Pa egzanp, si jodi a m vin travay la, epi ou di m, non, anperè a li menm li di m, aprè 3 jou, m a tounen. Si m tounen aprè 2 jou m kite l dòmi la, èske l ap fè 4 jou li p ap mouri? Bon, si ke, kòman ou repran pou mwen? Si pa egzanp, ou di konsa la, si moun nan ap mouri, 7 zèl li menm l ap voye moun nan ale aprè 3 jou, l ap retounen. Pou m byen di w tou, depi l konnen l ap mouri, l ap di w l p ap pran l. Paske l gentan wè se pa yon moun k ap sove. Men sa vle di gen de pafwa moun yo konn pèsiste l anpil wi fòk ou vin fòk mwen vin avè l pou fè yon kout tou paske se gen dèfwa se kay lòt bòkò yo konn etène bòkò a pa ka fè anyen yo vin la epi men depi moun nan p ap chape l gentan di sa. Ok ah ok. Men se pa sa k pou di ke li p ap met ponyèt pou l ede w. Ok. Sa ka rive ou t ap mouri jodi an la ou pa mouri jodi an ou mouri jis. Jis e vandredi. Èske tankou yon moun konn eseye kontakte anperè a pou yon moun li genyen ki vrèman malad anpil, epi anperè a gentan wè aprè 3 jou moun sa ka gentan mouri, epi yo pèsiste anperè a, l travay pou li, l sove moun nan. Li fè sa deja? Sa fèt deja paske gen moun e yo konn kòmsi gen yon dam ki te vin tra e ki te ki te la e li vin travay epi men yo te ba li, li t ap mouri 24 desanm. Kwè sa wi 7 zèl travay pou li epi a no jou la. Non talè ou di yo te ba li 24 desanm. Wi yo bal maladi se ke 24 desanm li sipoze mouri sa vle di lè mouri li ka tounen bèf kèlkeswa sa yo vle a. Pou moun al manje. Wi. Ayayay. Mezanmi. Enben, ou menm ki vrèman malad anpil, ou santi w pa bon, ou mèt kontakte anperè a wi. Ya. Li pap kite w mouri. Bondye fè tout nou tande a distans, baton. Vin lakay li, menm bagay la. Mezanmi, pa neglije, m pa ta swete nou fè neglijans. Vin pran bon maji. Bon. E premye rèn Magdala. Wi. Bon, anperè a li menm li te fè nou konnen ke, e kòman sa di ankò? Oh, waw, bagay la echape m wi e. Pou nan zafè fèt la. Ou, e pat sa non. Ah, paske kesyon sa yo, paske anperè a gen pou l vin jwenn nou talè la. Lè anperè a vini, se la mwen m gon bagay m poko fin tèlman klè sou li e m tande lòt bagay sou li, fòk nou ka pale de bagay sa ak anperè a. De kisa la li menm? De zafè lòt jou a. Ou wè de kisa? Oh, ok. Vrèman vre, vrèman vre. Men gon bagay la, gon kesyon la m t ap tèlman poze l byen pou fanatik yo, menm fanatik yo t ap kontan, men genlè 7 zèl pran kesyon an nan tèt mwen wi. Zèdèl pa vle m poze kesyon an non mezanmi. Men m bliye kesyon an wi, m bliye kesyon an ni de la tèt ni a. Mezanmi. Ok. Gad de sezisman m sezi wi. E kòm premye rèn. Bon mwen m ap wè si m pa jwenn kesyon an la. E kòm ou di ou pa manbo, se yon rèn ou ye sèlman. Si pa egzanp yon moun parèt e li vin travay kot anperè a, epi moun nan gen yon maladi sou li, li pa yon maladi tèlman grav, èske depi moun nan parèt sèlman ou gentan wè ki maladi li genyen? Ou èske zye w wè klè tou? Wi. Li pral depan, paske gen maladi, kòmsi depi moun nan fè maladi a, depi l parèt, depi l parèt, ou gentan wè moun sa kisa l genyen. Ou gentan wè, menm si lòt moun pa ka wè, men ou menm ou wè. M kapab wè sa. Bon, mezanmi, m jwenn kesyon an wi, sè Dzel pote kesyon an ban m. Kounye a m pral poze kesyon an pou nou. Ok. Ou menm, ou vle di m ke ou kwè nan sè Dzel anpil? Anpil. Sa vle di la pa gen anyen ki ka anpeche w kwè nan sè Dzel? Non. Ok. Bon mwen menm men kesyon an. Ki pi gwo, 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 gwo tonton bagay Sè Dzel fè nan lakou isi a ou menm ki fè ke ou mete yon respè ki pli pi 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 wo pase respè ou te mete devan nonn nan? Ki pi gwo, e kòman m te ka di sa, travay mistik Sè Dzel li menm li fè pa bò isit lan la ki fè ke ou menm ou vin gen yon konfyans plis nan li? E si m ta kòmanse pale, m p ap janm ka fin pale. M ka di kèk bagay. M ka di kèk bagay, men m p ap janm ka fin di ke men sa Sè Dzel fè, sè ke l pa fè. Si m di men tout sa l fè. Sè ke l pa fè. Men ap gen yon gwo gwo bagay li fè kanmenm. Tout bagay yo nèt, se gwo bagay yo ye. Men gen youn ki ap tankou pli elve. Ou wè sa m di w la? Bon. Bon pou pati pa m m kite l paske Sè Dzel fè anpil gwo bagay pou mwen, li fè anpil gwo mirak pou mwen. E gen yon mirak ki, e m toujou ap panse a sa tou. Gen yon jèn fi ki gen, ki laj li gen, konbyen tan m te gen depi l avèg? Ok, depi a 15 an. Depi a 15 an li avèg, li gen 34 an. Li gen 34 an la, Sè Dzel fè l, li te avèg. 9 an. Avèg. Li pa wè ditou, li pa ka mache, e li bezwen al yon kote se yon moun ki pou al avè l. Sa vle di li te avèg nan mistik, nan bagay mistik ki te fè l avèg la? Wi, wi. Ah, kounye a li fè l wè. Oh! Wi, li wè, l ap mache, li fè tout sa l gen bezwen. Redi bagay la ankò pou moun yo tande sa w di a. M ta swete w pale pi fò. E te gen yon demwazèl ki genyen 15 an depi l avèg. Wi. Li pa wè ditou, sèlman se yon kote l chita, gen dèfwa li konn di se li, gen de pafwa li konn kriye, li tris paske gen de pafwa lè moun lakay li sòti, se li menm sèlman ki rete nan lakou a chita, e ou chita nan lakou a ou pa wè sa k ap vini, sa k p ap vini. E li te vin jwenn ansanm avèk Sè Dzel, Sè Dzel fè l wè. Mwen menm, mwen menm k ap sèvi avèk Sè Dzel, m sezi, m etone anpil. Aprè 19 an, li fè l wè. Ah! Sè Dzel lan Sè Dzel wi. Oh! Eh eh, Sè Dzel gen zèl vre. Sa mwen menm se slogan m pou Sè Dzel. Sè Dzel gen zèl. Mezanmi bon, m sezi wi. Nou pral mande yon ti sekrè la a wi. Yo toujou di tankou chak moun tankou ki nan mistik la yo gen tankou swa lwa prefere yo. Talè wi. Pandansetan ou di ou pral mande m yon ti sekrè, gen sekrè m pap ka ba ou. Non, sa depan de ou menm. Depi m mande w li, m pa ka fòse w, m pa ka fòse w pou ban m se si w vle. E èske tankou la pa egzanp, yo di depi moun nan nan mistik, yo toujou gen tankou m te ka di lwa prefere, e tankou ou menm nan tout sa m konn tande ap site yo menm si m pa konn non yo vre, kiyès ki prefere w menm? M pa ka bay li, men e souvan lè m gen yon pwoblèm, e non espri ki toujou An premye nan bouch mwen se 7 zèl aprè se 4 djabous. 7 zèl la son lwa tou. Tankou sa ki konn moute moun yo. Sa son djab. Sa pa lwa. Oh. Son djab 7 zèl ye li menm. Men, ok. Aprè, 7 zèl pa lwa. Aprè 7 zèl la, èske ou ka banm non 3 lòt djab ki gen ankò? Paske m bezwen fè diferans ant lwa, djab, e kòman lòt ti bagay la rele marasa? Marasa. Ou ka banm non 3 lòt djab ankò. Mezanmi m sezi jiska prezan la. Apre sa pa mete 7 zèl. Wi apre 7 zèl. 3 djab ankò. M ka konn tande non yo la epi m ap di yo lwa poutan. Men gen anpil djab. Gen anpil djab. E gen bosou 3 kòn. Gen kriminèl. E kadjabosou li menm. M ap mande kadjabosou. Wi. Li pral depan de bitasyon an. Mwen gen bosou nan bitasyon lakay mwen. Se yon bosou ki fò anpil. Men ok. Premye rèn Magdala. E dyab la li menm avèk lwa, kiyès ladan yo yo menm ki tankou pi fò? Ou deja wè dyab la pi fò. Se dyab li ye, l ap pi fò. Men, espri a fò tou. Li fò. Nan sans pa l. Sa ka rive yo pa menm, men li fò. Ok. Bon, mwen, bon kesyon m anvi poze la. Poze l pou wè. Ok. M pa konn si l ap reponn. Non, non, l ap reponn. Se ti kesyon ke ou ka reponn. Ou konnen mwen menm m pa poze twò grand kesyon. Èske Anperè Samuel li menm, li konn bay swadizan pwen devan de zye w la, pwen. Lè m pale de pwen, mwen m anvi mansyone yon pwen ki se pwen pa pèse. Souvan. Souvan. Men èske tankou lè l fin bay pwen pa pèse a, ou kwè ladan l kòm se yon bagay ke li se yon reyalite vrèman vre? Si ke li ba ou pwen pa pèse a, li sipoze eseye w avan. Kòman eseye a? Li sipoze tire sou ou. Kòman tire sou mwen an? Pou l tire sou ou. Oh. E si m mouri? Paske depi imedyatman, depi l ba ou pwen pa pèse a, fòk li tire sou ou epi pou l wè si w ap pèse. Sa vle di la, yo bay pwen pa pèse isi a? Wi. Ok. Gen moun k ap gade m la ki konnen l deja. E ou menm? Ki genyen l deja. Ou gen pwen pa pèse a? Ou anvi konnen? Moun yo m sezi wi. Ou pa janm konnen. Ou konnen peyi a se yon peyi. Ban m di w, si gen yon manje nan yon kay, èske mwen menm pou m ap mouri grangou? Non, bon m lakay la se mwen k ap fè tout bagay, m ap lave veso, m ap fè manje a. Epi m pa oblije mouri grangou pou lòt moun deyò ap manje. Bon m pale avèk moun sa k ap gade m nan. Ou vle konn yon bagay? Grenn bal ou al vann chè, pa eseye l sou li. W ap gaspiye. W ap fè kòve. Mezanmi. Gen bagay isi a. Gen bagay mezanmi. Gen anpil koze atè a men pa gen ase de tan. Ok, kòm ou se yon premye rèn, m panse ke ou fwote avèk lòt rèn, e pa vre? Wi. Èske tout avantaj ou jwenn nan fè yo wè Lafrik Ginen ou jwenn, ou wè, ou panse ke lòt rèn yo, yo jwenn avantaj sa yo tou? Lòt rèn lòt kote? Bon. Nan lòt gwoup. M pa ka di ke. Ok, talè wi. Avèk youn ou pale. Youn ou konn pale ki alèz avè w, menm si nou pa nan menm gwoup. Menm si nou pa nan menm gwoup, men m pa bliye mwen te di w deja ke mwen te pase nan lòt gwoup. Wi. Sa vle di, piske. M te nan gwoup tout Grand Saline. Lanmè m pran. Lè m ap, lè pou m al kote sa. Tankou. Ou wè tèlman m renmen vodou a. M al la, men avantaj mwen jwenn la, m pa jwenn li lòt kote. Paske imedyatman lòt kote a, lè m fin danse, m fin retire rad sou mwen, epi m fè kou m konnen m al lakay mwen. Pandansetan e isi a li menm ki diferans ki gen avèk sa? Lè w fin danse isit lan, e pa retire rad sou ou al lakay ou li menm? Non. Lè m fin danse isit la, okontrè se mwen menm anperè a bay pou m ap bay peye moto. Bay lòt moun kòb. Men pandansetan lòt kote ke w te ye yo. Non, m pa konn jwenn sa. Demele kòz ou. Ditou. M pa janm jwenn sa. Si w ap dòmi la, dòmi anba peristil la. Si m ke m vin ansanm avèk yon moun nan vodou a, si moun nan gen moto, m gen dwa monte dèyè moun nan m ale. Oubyen machin, monte machin nan moun nan m ale men. Oubyen peye pou di Si n ap fè vodou, fè vodou tande. Pou manbo a. M pa ka fè vodou, pa fè vodou. Pou manbo a oubyen ougan ta di, ou kwè m te kay ougan non, manbo. E pou l di, men sa pou peye moto, men sa lè w rive lakay ou bon, si w pa gen sa. Se paske m te renmen vodou. Bon, talè. Gon bagay m bezwen konnen la tou. Men, èske tankou lè w se yon premye rèn ou avèk yon anperè oubyen yon bòkò, yon ougan, èske w pa itil li? Oh, kesyon sa, m panse ke se ougan pou ta, Pou yon bagay, wi, m bezwen di w ki fè m ap di sa. Pou ta poze l, paske se ougan k pral wè, èske rèn Magdala itil mwen? Lè m pa, lè l pa la oubyen m ap fè yon bagay kòmsi ki jan l konn ede m, se li k pral konnen èske m itil li. Sa ka rive m met nan tèt mwen talè wi. Sa ka rive m met nan tèt mwen m itil li epoutan nan tèt pa l. Byen ke se pa sa l ye non. Sa vle di mwen di sa. Mwen, sa k fè m di sa. Men kesyon sa m panse ke se pou anperè l ye. Ok. Mwen, sa k fè m di sa tou, se paske tankou moun nan vin danse lakay ou, li vin fè yon bon bagay pou ou, pou w pa peye moto pou l al lakay li, kòman sa? M kapab di anperè a itil mwen, paske m wè tout sa l fè pou mwen. Li itil mwen. Kounye a se li menm ki pral konnen èske rèn Magdala itil li. Ok, ou menm antanke premyè rèn e fè yo wè Lafrik Ginen dirije pa Anperè Samuel bon ougan pou lavi, e ou menm antanke premyè rèn nan ou se yon moun ki gen anpil konesans an mistik. Èske sa poko rive pou nou sòti n al fè yon dans? Lè m pale de dans, tankou lè nou soti n ale nan yon fèt tou sa. Lè yo envite nou yon kote. Yeah, lè yo envite nou yon kote. Èske lè ou rive ou menm konesans ke ou genyen an pa gen de seri de moun ki konn anvi tankou pran konesans ou genyen an pou l ale e Anperè a ki fè yon bagay pou ou, menm ou travay avèk pwòp fòs tèt pa w, ou met tèt ou deyò? E mwen poko jwenn sa, souvan ke gen kote ke yo konn envite nou, e depi se gwoup Fèy Wè Lafrik Ginen, yo tande pral yon kote anpil respè. Anpil respè. Men, sa k fè nou jwenn respè sa a konsa? Èske se non gwoup la oubyen Anperè oubyen sa k fè sa menm? M pa fin di, m pa di se pou non gwoup la, valè gwoup ki gen non. M pa di se pou non gwoup la, men e koz de Anperè a e jan de moun li ye a e jan de fwotman n fè, nou gen anpil respè akoz de li menm. E gen yon fwa, e yo te envite nou yon kote epi gen yon jèn gason epi k ap vin leve rad youn nan masisi yo. Epi sa k te arive pase. M pa kwè moun sa la ankò non. Sa k te pase? E se pa nou k fè l non. E pa nou k fè l? Men kisa ki te pase menm? Èske ou ka esplike fanatik yo kisa ki te pase a? Leve rad masisi a, m pa konprann. M pa konprann non. Li pa bon si ke yon gwoup ap jwe, ou pa rekonèt moun nan, ou pa gen dwa pou manyen rad li. E anperè a li menm li toujou bat e lè yo envite nou yon kote lè nou al yon kote li pa janm vle tankou pou moun pou nap bay akolad non paske rad nou an gen lè sou li. Gen e tankou talè wi. Lè w di lè a èske se yon mont ki ladann ki ap bay lè osinon. Si l te gen yon mont m panse ke 2 zye w la ou t ap wè. Ok lè pou retire l sou ou oubyen kijan lè a m pa konprann. Lè. E lè m di lè e sa l mete a paske li mete yon bagay ou pa ka m pa ka fin di kisa li ye e ou pa dwe kole ansanm avèk moun paske gen moun ou konn wè nan vodou an imedyatman rad la sou li li pa bezwen konnen li pa konn lè pou l kole avèk moun li pa konn lè pou l pa kole a moun mwen menm lè m nan vodou a lè yo envite nou yon kote m pa nan bay akolad ansanm avèk moun. E si ou gen yon moun li menm li vin bay akolad avèw, èske ou pa gen dwa mete yon entèsepsyon? Men e si kounye a si w pa wè yon moun vole sou do w? Yon moun pa ka vin vole sou do m, m pa bourik, m pa milèt, m pa konnen. Sa vle di, banm fè w konprann byen. Sa vle di la gen fanatik la li menm k ap swiv ou la ki renmen w anpil e ki ta vle wè w yon lè konsa. E pandansetan w al jwe yon kote li pa t prete atansyon ke li t ap wè w. E kòmsi li t ap mouri avèk yon jwa. E lè l vin wè w la, li tèlman santi li yon jan e di souf li ap koupe e li menm li ta vle fè w wè l. Li pa ka rele w e l arive vole sou ou, yon bagay konsa. Èske fanatik sa li menm l ap frape pou l tou konnen la sou chanèl la pou n fè prekosyon ou pa? Pa fè sa. E souvan, e lè ke n al jwe yon kote epi. E gen fanatik ki tèlman renmen Rèn Magdala, m renmen ti dam sa lè lap chante paske l gen bèl vokal. M renmen lè lap chante, m ta renmen wè lè lap jwe yon kote, lè lap pèfòme yon kote. Epi imedyatman, e pandan m anba perisil la, map danse, map chante, epi moun nan, gen moun, paske m jwenn sa souvan, m pa konn jwenn moun vole sou mwen. E moun nan ap fè m sin. Epi pandan se tan l fè m sin nan, m gen dwa fè bak epi m fè anperè yon sin, m fè l wè a kiyès m ap pale. Epi li gen dwa pale avè m, li gen dwa pran nimewo m, m ba l nimewo m. Men pou di vole sou mwen non. Men e si pa egzanp fanatik la li menm li arive vole sou ou, èske l ap frape e pa lè ki sou ou an oubyen li pa frape paske e pa eksprè l fè? Ban m di w, gen anpil moun nan vodou an ki pa t konn sa. Jodi an m ap tou di w li. Wè imedyatman ou wè yon moun avèk yon rad sou li, Byenke menm si l pa t gen anyen sou li, menm si l pa t di w l te gen yon bagay sou li, ou pa gen dwa pou anbrase l. Rad sa yo, rad. Ou ka anbrase l yon lòt okazyon. Se pa le moman ke ou wè l a rad vodou a sou li, rad mistik lan sou li a. Epi, m te manke anbrase l la wi. Mezanmi wo pitit o. Mesye, bon, antouka, n ap di w mèsi, moun yo, nou tande, nou konprann wi. Sa vle di la, si nou frape, pa lè. Nan rad medam yo, se pa fòt li non. Se pa fòt li. N ap swiv videyo a, nou konprann. Paske la nou sou chanèl la, nou wè tout bagay e nou konprann tout bagay. Ok. Bon, ki kesyon nou ta anvi poze w la ankò? Ok. Èske lè nou menm nou sòti, nou al jwe pa rapò avèk yon lòt gwoup e nou mete lè sou rad nou, èske nou al jwe tankou gwoup vodouyizan oubyen nou al jwe antanke chanpwèl? Nou de menm. E nou menm nou de faz. Nou de menm. Nou de faz. Nou natcom, nou Digicel. Wi. Yon vini an mesi. Mezanmi nou de faz. Wi. Sa vle di la. Ou konn al danse, gwoup vodouyizan, ou konn al danse, sosyete. Hey! Ayayay. Wi. Bon. Mezanmi, e bon. Pou nou antre, kounya la, pou nou antre nan vant kesyon yo, m ta renmen ke pou anperè a ta bò kote nou la tou, paske gen anpil kesyon ki rete la, anpil bagay ke moun yo ta renmen konnen, yo ta renmen fin klè. M ta renmen pou ni anperè a, ni rèn nan, toule de la. Gen moun la tou k t ap tann anperè a, anperè a prale vini, nou mèt poze nou, nou mèt tann anperè a pral vini. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè avèk anperè Samuel li menm. Bye.